Bagay malè, nan fen videyo sa ou pa ka pa sezi. Yo, yo, sa gen la, sa gen la, sa k ap fèt? Nou konn kiyès sa deja, se Jérôme Money sou chanèl sa ki se AJ Family. Nou konnen depi m vin la, m vin pote bagay pou nou. Nenpòt sa li a, depi l tonbe, m ap pote l pou nou. Mezanmi, anvan n kòmanse a videyo sa, m ap di nou konsa, ou menm ki abòne ak chanèl la, m ap di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa tou, m ap tann ou, m ap di w mèsi tou, paske w pral abòne ak chanèl la. W ap jèm videyo sa, w ap pataje l bay fanmi w, zanmi w, pou yo ka vini jwenn nou sou chanèl sa. Ebyen, n ap kòmanse a videyo sa. Kisa nou pral jwenn nan videyo sa? Se Blondine Ferdinand avèk yon lòt demwazèl oubyen yon lòt jèn fi ki moute stage kote Blondine Ferdinand ap pèfòme a, mezanmi, nou pa ka pa sezi kisa l al fè devan Blondine Ferdinand. W ap sezi. Èske yon jèn fi ta sipoze al fè yon bagay konsa? Oubyen ou menm si w te nan plas jèn fi sa, èske w t ap jis ale, al enjoy pwogram nan, danse, men se pa devan Blondine Ferdinand w ta pral fè sa? N ap gade ti videyo sa avan kote Blondine Ferdinand li menm, li fin mak, li fin, kote Blondine Ferdinand li menm, li fin fè mekòp, li fin mete rad sou li, l ap defile, l ap di kiyès ki fè mekòp pou li. Pa bliye, nou konnen lòt la gen pou l fè l tou, n ap swiv. Lè m pale de lòt la, w deja wè kiyès. Si Blondine Ferdinand fè l avan, lòt la ap fè l apre kanmenm. Pase lòt la li menm, li gon pwogram pou l al jwe la tou wi, l ap fè l. N a chonje m te di nou sa. An nou gade ti videyo sa ansanm. Okay, guys, this look, makeup Benzian, tèt mare Benzian, zanno Benzian. And of course, with the beautiful Blondody, that's just me. Ok, ok, nou fin gade ti videyo sa ansanm, mezanmi, men dènye videyo a m te di nou, nou pa ka pa sezi. Kote jèn demwazèl la li menm, kote jèn fanm nan li menm, li moute stage la, kote Blondine Ferdinand li menm ap pèfòme, mezanmi, gad sa demwazèl la ap fè devan Blondine Ferdinand. Jan nou wè demwazèl la, sanble se yon moun ki gen gran pitit oubyen gen mari. Èske l ta sipoze fè sa devan Blondine Ferdinand? Ou menm, kisa w panse de demwazèl la? Èske se yon bagay nòmal pou l fè? Oubyen, w a di m kisa w panse? An nou gade ansanm. Nou ka ap gade la, Blondine Ferdinand k ap pèfòme, l ap danse, men ta sanble gen yon demwazèl ki mande pou l moute vin jwenn Blondine Ferdinand. Kisa demwazèl sa pral fè avèk Blondine Ferdinand? An nou swiv pou n wè. Nou wè gen yon lòt moun ki vin rale manmi an moute sèn nan. Manmi an moute tout an dansan, mezanmi. Men koze. Men ni papa l. Genlè pral retire rad sou li. Ah bon. Mezanmi, bon. Sa manmi ap fè m la, mezanmi? Sa demwazèl la fè m la, mezanmi? Men Blondine Ferdinand ap gouye nan dèyè dam nan. Mezanmi, kisa n panse? Bon. E nou ka wè la, son ti bout jip ki sou dam nan. Depi l, jan l lage kò l la la a, nou pa ka pa wè anba l. Tout moun ap gade anba l la, jan l ye a. Kisa w panse? Men ni manman. Èske se, men ni, nou wè n ap gade tout anba fi a. Men gouyad, men gouyad. Fi a ta sanble gentan sou. Èske atis la pa ta sipoze di dam nan kanpe kanpe, li bon sa se ase. Se konpa k ap mete, konpa k ap mete. Men ni papa, plezi k ap bay. Men ni. Lòt yo ap rele anmwey. Li menm, li pa konn afè moun. Li atè a la, l ap met gouyad. Mezanmi, tout moun anba ap gade flan dam nan. Nou ka wè se atis la k ap ranje rad fi a, sa vle di tout moun gentan wè anba fi a, mezanmi. Ok, se te la n kanpe avèk videyo a, mezanmi. Ou wè, ou menm, kisa w panse de dam sa a? Si l pa gen pitit li k ap gade l la, oubyen si l pa gen mari l k ap gade l, fanmi l, kisa w panse? Si w t ap voye yon ti mesaj ba li, kisa w t ap di l? Ebyen ok, se te la nou kanpe avèk videyo sa, n ap di w mèsi dèske w rive jiska lafen nan videyo sa. Pa bliye bay videyo a yon jèm. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya, abòne a chanèl la. N ap di w, nou di w mèsi davans dèske w abòne a chanèl la. Rete branche, n ap tounen pou ou, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!